montre m kòman pou m bagay zam li an. Ah, li toujou montre w kòman? Pou m bagay zam li an. Lè m wè l retire bal la o kanon, li peze gachèt la, li ban m 3 bri. Nya mwen menm m leve, m al pran zam nan, m fin retire bal o kanon an, m mete l bò tèt li. Lè m peze gachèt la pou te tire m tire. Poukisa w tiye Colby? Nou te nan kont. Ki kont ou te gen avèk Colby ou tiye l? M te gentan di Colby m kite l deja. Eksplike kijan w tiye l. Fè a pase lendi an. Nan vilaj Solidarite la, nan chanm ou, pa vre? Wi, nan chanm mwen, wi. Ok, dakò. Blòk 3 zè, pandan m sot dèyè yon bòl, m ap rantre lakay mwen, m al dèyè kòb machin ka. Pale pli fò. Blòk 3 zè, avan 3 zè, li te ka nan 3 zè mwen, m wè Colby pandan m kanpe devan bò lakay mwen. M pa kanpe non, m pral dèyè yon bagay. Nya m wè Colby ap pase dèyè yon moto. Li rele Wendy, m pa okipe l. Li di Wendy, m pa okipe l. Li di manmi cheri, m pa okipe l. Li antre nan lakou a, grann mwen te chita nan lakou a li t ap lave. Li salye grann mwen, nou antre nan salon an, n al pale. Nya la m di grann mwen la m p ap fè bri non. Li di enben cheri ann antre nan chanm nan. Lè n rive nan chanm nan, n ap pale. Li di m kite w wi Colby. Li koupe m yon souflèt. Li ba w souflèt? Wi, li ban m yon souflèt. Kounya la, li retire mayo sou li, ni zam li, ni bous li, li mete l nan pòch soulye ki nan chanm mwen an. Li bo m, m pran bo a, m siye l. Li souse bò kou m. Nya m di pa gen anyen w ap fè m la ki pou fè m tounen ansanm avè w. Li di o o, m konn bout madanm mwen wi, lè madanm mwen nan kont ansanm avè m e konsa nou toujou rekonsilye. Kounya l al kouche sou kabann nan, do touni. M leve, li wè m leve, li panse se deyò a m ap sòti. Leve m leve, men dabitid li toujou montre m kòman pou m bagay zam li an. Ah, li toujou montre w kòman? Pou m bagay zam li an. Lè m wè l retire bal la o kanon, li peze gachèt la, li ban m 3 bri. Nya mwen menm m leve, m al pran zam nan, m fin retire bal o kanon an, m mete l bò tèt li. Lè m peze gachèt la pou te tire m tire. Kote ou ba l bal la? Nan tèt, nan bò? Nan tèt li, nan menm li mouri. Epi jwenn kò a e. Mwen k lage l atè a. Avan l mouri, li di, O manmi, poukisa w fè m sa? Men, waw. E kijan w santi w kounye a? Mal. Ki laj ou? M pral gen 22 zan. Ou lekòl? M nan pral lekòl an septanm si Dye vle. Ki klas? Segond. Depi ou renmen avèk li depi konbyen tan? Konbyen tan ou gen avèk li? 2016. 5 jiyè k ta pral ban m 2 zan. 2 zan avè l. Kot paran w? M pa gen manman, m pa gen papa. Ou gen timoun avè l? Ak grann mwen. Li fè m retire 3 pitit pou li. Dènye pitit m retire a yon pitit 4 mwa. Se pa amou, se pa kisa ou tiye l la? Madmwazèl, pa amou, pa kisa ou tiye l? Se jalouzi. Men gade, ou di ou rann ou kont ke se tire ou tire l, pa vre? Wi. Ou wè bal la, kijan w fè konnen bal la o kanon? Non, kòm dabitid li toujou montre m kòman pou m retire. M fin retire grenn bal ki anlè a deja wi. Ya mwen m al peze. Ou abitye manipile zam sa a san pwoblèm? Li montre m kòman. Li montre m kòman pou m bay li. Ya lè m mete l bò tèt li, bal la e tire l tire. Men ou di se tire l tire l, sa vle di se pa sa w t ap fè. Non, e pa sa m t ap fè. Kisa w t ap fè? M te fè yon sòt de presyon. Ou t ap fè presyon sou li? Wi. Ou t ap fè presyon, peze gachèt la pandan w fè presyon an? M peze gachèt la, e tire l. Ki kont ou te gen avèk Colby ou tiye l? M te gentan di Colby m kite l deja. Eksplike kijan w tiye l. Fè a pase lendi an. Nan vilaj Solidarite la, nan chanm ou, pa vre? Wi, nan chanm mwen, wi. Ok, dakò. Blòk 3 zè, pandan m sot dèyè yon bòl, m ap rantre lakay mwen, m al dèyè kòb machin ka. Pale pi fò. Blòk 3 zè, avan 3 zè, li te ka nan 3 zè mwen, m wè Colby pandan m kanpe devan bò lakay mwen. M pa kanpe non, m pral dèyè yon bagay. Nya m wè Colby ap pase dèyè yon moto. Li rele Wendy, m pa okipe l. Li di Wendy, m pa okipe l. Li di manmi cheri, m pa okipe l. Li antre nan lakou a, grann mwen te chita nan lakou a, li t ap lave. Li salye grann mwen, nou antre nan salon an, n al pale. Nya la m di grann mwen la, m p ap fè bri non. Li di enben cheri, ann antre nan chanm nan. Lè n rive nan chanm nan, n ap pale. Li di m kite w wi Colby. Li koupe m yon souflèt. Li ba w yon souflèt? Wi, li ban m yon souflèt. Kounye a la, li retire mayo sou li, ni zam ni, ni bous li, li mete l nan pòch soulye ki nan chanm mwen an. Li bo m, m pran bo a m siye l. Li souse bò kou m. Kounye a m di pa gen anyen w ap fè m la ki pou fè m tounen ansanm avè w. Li di o o, m konn bout madanm mwen wi, lè madanm mwen nan kont ansanm avè m e konsa nou toujou rekonsilye. Kounye a l al kouche sou kabann nan, do touni. M leve, li wè m leve l panse se deyò a m ap sòti. Leve m leve, men dabitid li toujou montre m kòman pou m bagay zam ni an. Ah, li toujou montre w kòman? Pou m bagay zam ni an. Lè m wè l retire bal la o kanon, li peze gachèt la, li ban m 3 bri. Kounye a mwen menm m leve, m al pran zam nan, m fin retire bal o kanon an, m mete l bò tèt li. Lè m peze gachèt la, pou te e tire m tire. Kote ou ba l bal la? Nan tèt, nan bò? Nan tèt, wi, nan menm li mouri. Epi men kò a e. Mwen k lage l atè a. Avan l mouri, li di, O manmi, poukisa w fè m sa? Men, waw. E kijan w santi w kounye a? Mal. Ki laj ou? M pral gen 22 zan. Ou lekòl? M nan pral lekòl an septanm si Dye vle. Ki klas? Segond. Depi ou renmen avèk li depi konbyen tan? Konbyen tan ou gen avèk li? 2016. 5 jiyè k ta pral ban m 2 zan. 2 zan avè l. Kot paran w? Pa gen manman m pa gen papa. Ou gen timoun avè l? Ak grann mwen. Li fè m retire 3 pitit pou li. Dènye pitit m retire a yon pitit 4 mwa. Se pa amou, se pa kisa ou touye l la? Madmwazèl, pa amou, pa kisa ou touye l? Jalouzi. Men gade, ou di ou rann ou kont ke se tire ou tire l, pa vre? Wi. Ou wè bal la, ki jan w fè konnen bal la o kanon? Non, kòm dabitid li toujou montre m kòman pou m retire. M fin retire grenn bal ki anlè a deja wi. Ya mwen m al peze. Ou abitye manipile zam sa a san pwoblèm? Li montre m kòman. Li montre m kòman pou m bay li. Kounya lè m mete l bò tèt li, bal la e tire l tire. Donk ou di se tire l tire l, sa vle di se pa sa w t ap fè. Non e pa sa m t ap fè. Kisa w t ap fè? M te fè yon sòt de presyon. Ou t ap fè presyon sou li? Wi. Ou t ap fè presyon, peze gachèt la pandan w fè presyon an? M peze gachèt la e tire l.